Bonjou, bonswa tout moun. Sa depan de lè ke ou pral gade videyo sa a. Pa bliye ke se frè w, zanmi w Armstrong Norisca. Jodi a nou prezan avèk ou sou platfòm sa ki se Ministè Avan m Kite Latè. Ministè Avan m Kite Latè, se yon pwodiksyon ki la, se yon platfòm ki la pou kapab fè konesans avèk dèzòm de Dye, avèk dè wen, avèk otorite ke Bondye plase, swa sou tèt yon pèp, oubyen ensideswit. Sa vle di ke jodi a la, nou pral fè ti koze avèk yon lidè, e se li menm ki pral ba nou non l, e èske li marye, èske li gen yon ministè deja ke l ap dirije, e tou sa. M panse ke nou pral fè plis konesans avèk òm de Dye a, li menm li va prezante li. E sèvitè Bondye, Bondye beni w. Bondye beni w frè Armstrong Norisca. Nou trè byen. Nou byen avèk Jezi. Alò, jodi a, ou prezan avèk nou sou platfòm sa ki se Ministè Avan m Kite Latè. O, ministè sa a li la jis pou moun yo kapab plis konnen a kiyès ke yo, ki lidè e ki genyen nan sektè a, paske gen plizyè tip de lidè, gen evanjelis, gen apot, gen pwofèt, gen doktè, e gen anpil dot òm de Dye. Men jodi a, nou prezan avèk ou, ou kapab bay moun yo non w, kòman ou rele, tou sa. M ap fè yon ti konesans avèk pèp la k ap gade m san ke mwen pa wè yo. Mwen se Evanjelis Riquet Gabriel, non se yon moun ki soti Marchand Dessalines, nan zòn ki rele Pòs Pyèwo. Nou marye, nou gen 4 pitit, 3 fi, yon gason. E nou kowòdonatè yon ministè ki rele ministè Source de Libération, ki sitiye l nan wout Jij Max, zòn legliz Betèl Mònfò. E depi setan n ap travay nan èv sa a, e libere moun pou la glwa de Dye. Mèsi avèk Evanjelis Riquet, li menm ki sot ba nou enpe, an te ka di an rezime, e pakou li, e ministè ke l ap dirije. Alò, e ministè sa, èske se yon ministè ke se ou menm sèlman ki nan ministè sa, oubyen se tout yon staff? Se yon staff. Nou sèlman e kowòdonatè prensipal, men nou gen yon staff avè nou k ap travay. Antanke evanjelis, èske ou kapab rezime, alò, pou vi ke nou nan vil Senmak, nan Latibonit la, ki kote ou ale, ou preche, ou santi ke ou satisfè, e ki kote tou ou ale ou pa satisfè? Bon, e definitivman nou p ap fin di kote nou ale nou pa satisfè yo, paske ou konnen e pa tout kote e levanjil la rive pou moun satisfè la 100%. Men nou gen anpil kote nou mete pye nou, pa sèlman nan vil Senmak, sitou nan Gran Nò, e zòn Sen Lwi di Nò, zòn e Kap Ayisyen, e poukwa pa nan Latibonit, e anpil chalè ke yo resevwa levanjil la a la glwa de Dye. Ok. Alò, an reyalite, sa yo nou konnen, èske ou kapab di moun k ap gade yo la ki pi move moman ke w pase nan karyè ministè ke Bondye ba w? Bon, nan karyè ministè nou, e depi sou tan Jezi Kris, lapawòl la di, se son lè vyolan ki son nan pa, depi sou tan Jan Batis, e levanjil la pa t ap ka fin dous nèt pou nou, pou nou pa ta rankontre kèk moman lè pli difisil. Men nou rankontre kèk moman difisil, kèk fwa moun ou ede travèse, depi yo fin travèse, yo bliye, ou konprann, si w ta panse se moun sa yo ki t on lè ki ta ka soulaje w, ki ta fè w pran yon repo, ki ta ba w yon souf pou ta di bon, m fyè paske m te fè tèl bagay, men poutan, se pa sa ou jwenn. Si w jwenn youn, ou p ap jwenn de. Si w jwenn de, ou p ap jwenn kat. Paske ministè vrèman dekourajan. E m ap tou pwofite voye mesaj sa tou. Si yon moun, Bondye pa rele w nan ministè, pa gen foli ministè. Si se Bondye ki rele w, menm lè w jwenn brimad, jwenn moman lè pli difisil, w ap rete. Paske se pa ou ki met tèt ou, se Bondye ki mete w. Men depi se ou ki gen foli ki vini, y ap chèche w jodi a, demen y ap jwenn w anba peristil. Ou p ap rete. Ooh! Ministè se yon bagay tèt chaje ke anpil moun e jan ke m konn ap wè anvi kenbe mikwo, anvi sesi, anvi sela. Alò, èske w kapab di tou ki pi bon moman ke w pase dan le ministè? Bon, pi bon moman nou pase nan le ministè, kote yo pa t dwe respekte nou, yo pa ta dwe gade nou kòm moun, yo rele nou sèvitè, yo rele nou minis, yo rele nou ansyen, yo rele nou òm de Dye, yo ba nou gran valè, bagay nou pa jwenn nan bitasyon, bagay nou pa jwenn nan demanbre. nou pa jwenn sa nan peristil, men okontrè, Jezi fè malgre jan sa ye, nou jwenn moun ki onore nou, ba nou anpil valè lè nou nan mitan yo. Alò, dènye mo nou pou nou fini, jan ke ministè a, jan ke platfòm nan li rele, ministè avan m kite latè, avan menm ke ou kite latè, ki pi gwo rèv ou, ki pi gwo misyon ou? Bon. Ki pi gwo objektif ou? Se yon bèl kesyon ou poze m frè Armstrong, e mwen felisite ministè w tou ki gen objektif avan w kite latè fòk ou kite non w avèk de èv e bagay ki ka grave memwa anpil moun. E nou menm tou rèv nou avan nou kite latè, menm jan y ap di Pyè e Jan te fè yon nonm paralize te leve kanpe ak pisans Bondye sou li, menm jan Pòl ak Silas Yo di, e Pòl te chase movèzespri nan tèt yon ti dam ki t ap pouswiv yo ak yon movèzespri sou li. Nou menm tou, nou vle, avan n kite latè, se pou nou, se pou nou rete kòm moun ki fè anpil bagay espirityèl, sosyal, ekonomik, e menm leve kèk moun ki mouri. Nan non Jezi. Alò, Jan ke n tande l, se ministè Avan m kite latè nou te gen avèk nou Evanjelis Riquet Gabriel, jodi a ki te avèk nou. Alò m panse ke kanmenm l ap gen yon dènye mo pou sila ki pral gade videyo sa yo. Mèsi. E chak moun k ap gade videyo sa, dènye mo n ap kite nan men w, si Bondye pa rele w, pa gen foli. E menm si Bondye ta rele w, se anba anpil goumen. Paske Bib la di, pwofèt yo nan tan lontan, Se anba anpil goumen pou yo t al bay mesay Bondye te ba yo bay. Li pa t twò fasil pou yo t al bay mesay la. Paske yo te pè. Yo pa t vle pran angajman. Men lòske se Bondye ki voye w, pa pè, se pou w ale. Menm si se te Savyen l voye w, Kanaran, se pou w ale o non de Jezi. Mèsi avèk evanjelis Riquet Gabriel ki te avèk nou. Jodi a, jan ke w ap konstate, se, m te ka di, se grand premyè e platfòm sa a, paske nou te vin fè yon ti kanpe vi avèk evenman nou te konn ap lage sou li. Men jodi a, nou te kontan pou nou te avèk ou. M panse ke nan yon lòt videyo parèy n ap gen yon lòt homme de Dieu. Que Dieu vous bénisse. Mèsi.